Hey, Olitoubèz! Anpil fwa yo pirate chanèl nou se paske nou pa konnen vrèman kòman pou n sekirize li. E dèfwa tou se nou menm menm ki fè kado chanèl la nan bay moun modpas nou pou al regle yon bagay pou nou sou chanèl la. Donk nan videyo sa m pral moutre w 3 meyè metòd ke ou ka swiv pou sa pa janm rive w ankò. Yo pap janm pirate chanèl ou ankò si w gad videyo sa jiska lafen. Si w renmen sa k gen rapò ak teknoloji avèk rezo sosyo e de lòt sijè ki toujou enteresan, ou sou bon chanèl la. Abòne ak chanèl la epi aktive ti bouton klòch la pou w ka toujou konnen lè nou lage yon nouvo videyo si w potko fè sa. Premye bagay nou ka fè pou nou anpeche yo pirate chanèl YouTube nou an, se al fè validasyon an 2 etap YouTube pwopoze nou an. M pral moutre nou kòman pou n fè sa. Donk pou nou fè sa, nou prale sou google.com, epi n ap wè foto de pwofil nou an parèt anlè a la, n ap klike sou li. Donk la kounye a n ap annik klike sou ti mesaj sa ki parèt anba kont Gmail la, ki di Manage your Google account. Si se an fransè, m kwè y ap di Gérer votre compte Google. N ap klike sou li. N ap tonbe la kounye a. Epi, si nou vle tradui paj la pou pi fasil pou nou, n ap klike anlè sou 3 ti pwen sa yo la. Epi la, n ap klike sou traduire. Donk la, n ap klike sou fransè. Si l pa ba nou fransè a la, nou kapab klike sou 3 ti pwen sa yo ki bò kote sa la. Epi, n ap chwazi plus de langues. Epi, n ap chwazi nan ki lang nou vle tradui l la. Kounye a, nou prale pi ba. E la nou bezwen an, kote nou wè senbòl sekirite a ye a la. Wè la, li tou gen yon ti V bò kote l ki an vè e blan. Donk sa vle di kont pa m nan li sekirize, mwen fè validasyon an 2 etap la deja. Donk si nou pa t ko fè l, n ap wè la a, olye pou yo te mete ti flèch sa avèk ti kontou vè la, yo t ap mete yon ti trè epi tou avèk yon kontou jòn. Li t ap an jòn epi l gon ti trè blan nan mitan l. Epi lè sa a, nou t ap annik klike sou kòmanse la a. Epi lè nou rive la, wè li, tout bagay mwen yo gen ti tchèk vè sou yo. Sa vle di, yo tout la verifye deja. Donk si nou genyen ki verifye deja, l ap parèt an ti vè konsa. Epi si nou pa genyen, l ap parèt swa avèk yon ti bagay an wouj, oudimwens an jòn, ki kapab vle di ou poko fè validasyon an. Donk pou nou fè chak validasyon sa yo, n ap annik klike la, si nou wè pa egzanp, ok, pa egzanp la, kote ki ekri vos appareils la, si se ta li mwen poko verifye vrèman, m ap annik klike sou ti flèch desann sa la, m klike sou li, epi la, y ap di m kisa pou m fè, dayè li an fransè, sa k fè m moutre nou kòman pou n tradui l la, y ap di m men kisa pou m fè, pou m kapab verifye l, apre sa, l ap parèt ankò an vè, jan nou wè li ye a la. Ainsi de suite pou chak sa yo, pou chak etap sa yo la, gen 4 etap ladan, n ap fè l pou yo chak, pou sa nou wè ki pako an vè yo. Se yon bagay ki byen fasil li ye, il suffit ke nou li bagay yo mezanmi, m toujou di nou sa, eseye li pou n konprann, li, nou pa bezwen se yon moun nou rele vrèman. Nou kapab annik li bagay yo epi tou nou fè yo. Depi n annik wè yo gen ti tchèk jòn oubyen ti tchèk wouj jan m di nou an, n ap annik klike sou li epi nou prale fè sa yo mande nou an, n ap li, n ap wè kisa yo di nou fè, si se yon nimewo telefòn y ap di nou mete, si se yon adrès imel y ap di nou mete, eksetera. N ap annik fè l e aprè l ap vin gen ti tchèk vè li nòmalman jan nou wè pa m nan ye la, wè anlè a la li ekri aucun problème détecté, sa vle di mwen kòrèk. Donk, gen yon lòt kote ke nou kapab ale pou jwenn menm tip de validasyon sa a. La sou dashboard channel nou an, se dezyèm kote nou kapab ale pou n fè verifikasyon sa m sot moutre nou an. Donk, paske tout bagay, tout nouvote, tout bagay ki toujou ap pase sou channel la, se la YouTube di w li. Tankou la nou kapab wè, wè li la, nou wè la, kote ki ekri ID sélectionné pour vous a, se la n ap wè l ekri. Si nou bezwen fè verifikasyon an 2 etap la, n ap wè l ekri la, tankou la, jan nou wè sa ekri la, yo di votre compte est davantage susceptible d'être piraté si vous n'activez pas, excusez-moi, la validation en deux étapes. Donk, si nou bezwen fè li, n ap annik klike la sou kòmanse, epi y ap ba nou la, n ap rive sou menm paj talè a m sot montre nou an pou nou fè validasyon an byen fasil. Donk nou wè paske tout bagay mwen yo kòrèk, m te gentan fè l deja, se sa k fè m rive sou paj sa a. Donk m pa gen anyen vrèman m kapab fè la, m ka just al modifye kèk bagay. Dezyèm metòd ke m twouve ki pi bon pou nou anpeche yo pirate chanèl YouTube nou, se yon konsèy mwen pote pou nou. Kisa l ye? Pa ale sou nenpòt sit wèb mezanmi. Fò nou konnen sou ki sit pou nou ale. Lè yo voye yon lyen ba nou, fò nou gade l byen anvan nou klike sou li. Oudimwens si moun nan voye l ba ou, li di w sa se yon bagay k ap pèmèt ou fè lajan, oudimwens pou jwenn yon viza, oudimwens pou jwenn yon bous detid, eksetera. Se pou nou gade non bagay la, mande moun nan eksplikasyon premyèman, e aprè, gade non bagay la, ale sou YouTube, ale sou Google, al fè rechèch sou li pou nou wè kisa yo di de li anvan nou klike sou lyen an. Gen anpil malfektè deyò a, se sa yo fè menm, kreye de website pou yo ka pran enfòmasyon pèsonèl moun, pou yo ka al fè sa yo konnen ansanm avè l. Dèfwa se pou yo kapab pirate yon bagay enpòtan ke yo te regle avèk enfòmasyon pèsonèl sa yo. Donk nou menm nou sipoze konnen bon website yo. Bon, kijan pou n konnen yo? Ban m ba nou yon ti poul. Pou m pa fè videyo a twò long, m ap annik ba nou yon brèf bagay. Donk, pou nou konnen yon bon website, le pli souvan, bon website yo, non domèn yo souvan fini pa .com. Kisa k non domèn nan? Se, pa egzanp, youtube.com. Youtube.com se yon non de domèn. Donk sa, fò nou toujou gade, lè yo voye lyen an ba nou, pa kisa li fini. Le pli souvan, yo fini pa .com, pa .fr, pa .net, oudimwens pa .co, oubyen tou pa .online tou, yo konn fini. Men apre sa, depi w wè l fini pa .xyz, .club, yon ta de lòt bagay ankò m konn wè, lè yo voye yon bagay ba nou, se pa de bon website mezanmi. Nou kapab al fè plis rechèch sou sa pou nou kapab byen idantifye yon bon website avèk yon website pirat mezanmi. Twazyèm metòd la, se sa m te pale nan dènyè videyo m nan, se sa yo rele otorizasyon studio a. Se yon fason pou bay yon moun fè yon bagay sou chanèl ou a pou ou, san ke ou pa oblije ba li modpas chanèl la. Ann ale, m pral montre w kòman pou fè sa. Pou fè sa, ou prale sou chanèl ou a, men se pa sou aplikasyon YouTube la, jan m toujou di nou an, se sou Google ou pral ouvè l nan youtube.com nan. La, lè w rive la, ou prale sou bò goch la la, w ap klike la. Epi la, w ap klike sou otorizasyon. Donk la, n ap wè kote ke ki ekri envite a. La. N ap klike sou envite. Epi la, n ap mete adrès imel moun nou pral bay otorizasyon pou l fè sa w gen bezwen pou l fè pou ou a sou chanèl la. W ap mete adrès imel moun nan la. Donk, adrès byen si ke li itilize pou chanèl pa l la. W ap mete adrès li a la. Epi, la, w ap seleksyone ki aksè w ap ba li sou chanèl la. Ki aksè w ap ba li pou l fè sa l gen bezwen an sou chanèl la. Donk, nou ka wè la, gen 4 aksè ou kapab bay moun nan. Premyeman, se administratè. Sa vle di, n ap li sa yo di anba l la. Sa fè m toujou di nou fòk nou li. Premyeman, pou administratè, si w mete moun nan administratè, yo di w moun sa a, men ni, peut ajouter et supprimer des utilisateurs a tous les droits de modification, ne peut pas supprimer la chaîne. Sa vle di, moun sa a, si w mete l administratè, l ap kapab ajoute oubyen siprime kèk moun pou ou sou chanèl la. Si yon moun ap anmède w, k ap mete kèk vye kòmantè, eksetera, moun sa a, si w mete l administratè, l ap kapab siprime moun sa yo k ap nwi w lan. Sof ke yo di w, li p ap ka siprime chanèl ou a. Dezyèmman, ou kapab mete moun nan editè. Editè la, fòk nou li ankò, m di nou, a tous les droits de modification, ne peut pas ajouter ou supprimer d'accès, ni supprimer la chaîne, ses vidéos, ni conclure de contrat. Sa vle di, si w mete moun nan kòm editè, ou ba li tout dwa pou l modifye nenpòt bagay sou chanèl la, epi li p ap ka siprime aksè pa w sou chanèl la, li p ap ka siprime chanèl la, ni tou li p ap ka konkli de kontra, pa egzanp, pou ou sou chanèl la, si w mete moun nan kòm editè. Twazyèmman, ou kapab mete moun nan antanke lektè. Lektè la, yo di w, peut tout consulter, ne peut rien modifier. Li kapab al konsilte tout bagay pou ou sou chanèl la pou l verifye si tèl bagay oke, si tèl bagay pa oke, men li p ap ka modifye anyen. Epi, dènyè tip daksè ou ka bay moun nan sou chanèl la, se sa yo rele lektè aksè limite. Sa vle di, ban m wè la, yo di w, peut tout consulter, sauf les informations sur les revenus, ne peut rien modifier. Donk, moun nan kapab al konsilte tout bagay pou ou sou chanèl la, sof enfòmasyon sou lajan w ap antre sou chanèl la. Epi, li p ap ka modifye anyen. Donk, selon sa m li yo la, aksè ou sipoze bay moun nan pou l kapab fè yon bagay pou ou sou chanèl la, se sa yo rele editè la. Donk, w ap annik klike sou editè, epi anlè a la m te di nou ankò, w ap mete adrès imel moun nan. W ap fè l ba ou l si w pa konnen l. E apre la, w ap annik klike sou OK. Apre sa, w ap ka tounen menm kote a ankò la, lè moun nan fin regle sa l ap regle a pou ou, epi ou vini ou siprime aksè ou te bay moun nan, epi tout bagay kòrèk, moun nan li p ap ka pran chanèl ou nan men w. Donk, se sa k fè m toujou di nou pou nou li, wè, se paske m sot li tout sa yo di yo la ki fè m vin konkli m wè se aksè pou bay moun nan se sa yo rele editè la. Donk, fòk nou toujou li lè n ap fè yon bagay, kèlkeswa sou YouTube oubyen nenpòt lòt kote sou entènèt la. Nou rive nan fen videyo a, felisitasyon paske w rive jiske la, mwen ret kwè ke apati de jodi a menm, yo p ap ka pirate chanèl ou a ankò. Donk pa janm bliye yon sèl fason ou kapab sipòte sa n ap fè a, se like videyo a epi pataje l nan tout gwoup Facebook, tout gwoup WhatsApp ak tout zanmi w yo. Epi abòne ak chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka toujou konnen lè nou pibliye yon nouvèl videyo. Donk n ap kwaze nan yon lòt videyo.